Hello, mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye jodi a? Nou gen Yomi Youthful ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi a, m pa kapab di se yon videyo ki trè cho, m pa kapab di se yon videyo ki gen kè kontan ladan l. Videyo a vrèman atriste de kèk bagay ke nou ap aprann de nos jours, kèk bagay ki ap rive sou rezo sosyo ki pa ta sipoze ap fèt konsènan de Fednaelle François ki t ap fete notre jour. Depi nan jou anivèsè Fednaelle, te gen kèk bagay ki te vin ap repete paske papa pitit li ki se Strong pa t di li bòn fèt paske moun yo t ap atann pou Strong te afiche Fednaelle, men sa pa t janm arive fèt pou yo te wè ke Strong mete foto li pou yo te di tout bagay sa yo. Yo pa t wè sa. Sa te deranje fanatik yo. Fanatik yo te oblije ap reyaji, yo t ap fè reyaksyon, sa pa t fè yo byen ditou. Fednaelle li menm ki t ap swiv aksyon an, Fednaelle te oblije ap mete dlo nan diven fanatik yo, li te oblije ekri yon pòs, li di yo li pa dakò pou pèsòn al joure moun ki pa swete l bòn fèt. Li di yo Bondye ba l lavi, Bondye ba l lasante, pinga yo al fè zen al joure, li di zafè moun ki pa di l bòn fèt. Mo k ap tiye moun nan nan pòs Fednaelle te fè a, se san scrupule. Se sa ki ap deranje moun lan. Jan moun lan ap lave Fednaelle la, jan l rantre nan vi prive Fednaelle kòmsi se te li menm Fednaelle joure a. Kòmsi se te li menm ki se papa pitit timoun yo ki pa t di Fednaelle bòn fèt. Jan l ap mete nan lavi Fednaelle la. N ap gade la kijan l ap trete timoun yo ti manje kochon, yon ti prens konsa, l ap trete tifi a ti papa, ti kaka 100 savon, ti bèt lèd, ti kaka 100 savon. Mezanmi, game lan pa rive la. Fednaelle li menm ki se manman timoun yo ki santi zantray li ap rache, ap dechire, li oblije fè pòs. Ou atake m fè m, ou atake, ou ka atake m fè m sa nou vle, la nou rive lwen, n ap atake pitit mwen. Pandan ke mwen pa wè nou, mwen bliye nou. But n ap toujou kap, n ap toujou la pale mal de mwen. Men papa timoun yo, nou jis rive twò lwen. Mwen pa kwè timoun yo bay papa yo regle anyen pou yo, sa vrèman fè m mal nou rive lwen. Mezanmi, lè n ap gade bagay sa, nou ka konprann yon manman pitit kijan li redi ansanm avèk pitit li se zantray Fednaelle k ap dechire pou l wè yon moun ap trete pitit li de kaka 100 savon. Lè yon moun di pitit ou kaka 100 savon, se paske papa timoun lan pa fè yon reyaksyon. Si papa timoun lan te fè yon reyaksyon, li te reyaji, m panse ke gen de pawòl ki pa t ap repete, moun lan t ap gen respè pou pitit ou. Fednaelle li menm, se pa t li menm poukont li ki te fè timoun yo, timoun yo gen papa ki se Strong, yon aktè k ap travay nan kominote ayisyèn lan. Tout moun konnen li deja. Lè jan de bagay sa yo ap fèt, si w respekte pitit ou, si w renmen pitit ou e ki gen pou vin grandi, ki gen pou vin yon bagay nan sosyete a, m panse ke gen bagay fòk ou ta di sètase, fòk ou ta frape pye w pou w ta di non sa pa ka fèt pou w fè reyaksyon sou yo. La a, n ap gade kijan l ap mete nan lavi Fednaelle. Li prive Fednaelle menm. L ap di epi moun rezo sosyo pran w pou bon moun. Sa vle di moun rezo sosyo pran Fednaelle pou moun, se pou bèt moun rezo sosyo te sipoze pran Fednaelle. Li di Fednaelle bouzen santi. La, mwen p ap ka di tout bagay sa yo li repete yo. N ap gade la, n ap gade kijan l ap mete nan lavi Fednaelle, nou wè yo, mwen mete yo pou nou. Nou gen, nou se gran timoun, n ap wè yo, jan yo make a. Mwen p ap ka repete tout bagay sa yo, yo vrèman lèd, bagay sa yo pa bon. Li fè Fednaelle konnen, Fednaelle kriye pou nèg la, se si nèg la te bezwen Fednaelle, li t ap rete ansanm avèk Fednaelle, se paske Strong pa bezwen Fednaelle ki fè l pa rete avèk Fednaelle. Mezanmi kisa Fednaelle fè l ap peye? Fednaelle se yon moun ki trè saj, ki trè onèt, k ap travay, li renmen pitit li anpil. Si papa timoun yo pa nan vi Fednaelle, mezanmi ba l yon chans pou l viv ansanm avèk 2 timoun li yo. Kite l viv. La n ap gade kijan moun nan di w ap pale aa w ap vin w ap vin di nèg lan. Men mo k ap tiye moun lan. Men li, men l make scrupule. Se sa ki deranje moun lan. Kòmsi se te li menm ki se strong lan. Kòmsi se te li menm ki te ede Fednaelle fè timoun yo. Gen anpil moun ki fè konnen ke se Jenny Queen ki voye atake Fednaelle. Gen anpil moun tou ki fè konnen se Jenny Queen ki kache dèyè fake page lan. Moun lan rele Fednaelle plizyè fwa, Fednaelle pa pran l. Moun lan fè Fednaelle tout sa l kapab fè, Fednaelle pa reponn li. Finalman, Fednaelle oblije pran rezo sosyo pou l pibliye bagay lan paske yo atake pitit li. Gen mesaj m ap gade moun yo di ke pou Fednaelle leve pye l, li pa sipoze ap gade sa konsa. Gen moun ki di yo t ap manje moun lan, gen moun ki di yo t ap elimine moun lan paske yo pa jwe avèk pitit yo. Pitit yo se vi yo, se san yo. Mezanmi, nou ka rive tout kote. Men, timoun yo inosan, timoun yo pa konn anyen nan anyen. Nou kapab fè sa nou vle, men atake timoun yo, li pa bèl ditou, ditou. Imaj lan pa bon. W ap di Fednaelle, si nèg lan te, l ap kriye pou Strong, si Strong te bezwen Fednaelle, li pa t ap choute mouda Fednaelle konsa, vomisman chyen. N ap gade moun sa, li vini pou l elimine vi Fednaelle tou vivan li menm avèk timoun li yo. Nou pa ka fin detèmine si se jan moun yo ap di an, ke se peye yo di, se Jenny Queen ki voye peye moun pou atake Fednaelle, se Jenny Queen ki koz tout bagay sa yo ap fèt, ke voye atake Fednaelle. Nou pa konnen, nou jis ap swiv tout bagay sa yo k ap fèt. N a va kite kòmantè pa nou, ide nou, jan bagay lan frape nou, si imaj lan bèl la, si l pa bèl.